Sa move, man. Yo, an palan de sa, papa, èske m pa nan sou pi rasis ke Ayisyen non, man. Kòman sa, frè m? Yo, malgre moun yo, man, yo nwa parèy ou, man. Ou konn wè, Ayisyen an vin isi, man, li pran pòz, o, e kolonbyano l ye. Baz, aprè m rankontre ak yon pwoblèm konsa wi, papa. Pandan m nan lari an, man, m pral achte yon bagay. Ou konnen m pa tèlman fò nan espanyòl la, m rankontre a youn, papa. M salye l, man, li pran pòz li pa tande, man. Ou konn sa k pi bèl la, man? Po l plen grès ankò wi, papa. M sezi. Yo ap touye m, brother. Yo, men, mwen menm, se bagay m pa ka konprann. Yon moun ayisyen, ou sot nan menm peyi, menm bagay, nou vin pou menm bi, pou w ap fè sipèsta sou yon lòt, man. Yo, bagay sa just raz, man. Yo, lè m di w bagay lan raz lan, man. An palan de sa, papa, gon pwoblèm kay bò isi an, man. Monchè, kay la vre, patnè, e pa yon bagay dan griyen non, frè. Bon bagay rans non bòs. Tèt chaje men. Ooh, pwoblèm wi men. Aprè m pase yon kote la men, m jwenn yon kay men, se yon ayisyen ki responsab li papa. Li fè m konnen ke li pa pa fèmen la. Li von lè l pa atrap ou. Sa men men, m tèlman sezi papa. Ayisyen wi. Ayisyen ki fè m bagay la men. Hey! Si m te ka jwenn yon kote pou pran ti ambulans lan. Yo men, men. Sa k ap fèt la mesye? Sa k ap fèt la brother, anfòm? Non monchè, poze. Poze la. Ti mesye, m ap chache yon kay la ki trè silansye, trankil, pou m kapab viv avèk fanmiy mwen. Alò, m pa konn kijan nou kapab ede m mesye, paske m an danje la. Yeah man. Ba la man, gon ekip ayisyen man ki gen kay man. Ayisyen mwen menm ah. M pa bezwen kote ayisyen ye menm pa byen kote avèk ayisyen paske yo pale anpil, yo kòmsi yo medizan man. Epi non m pa viv konsa, m pa viv avèk jan de nas moun konsa mwen menm. M bezwen kote yon ti vilaj ki trè poze, ki trè slow. Sa di ke la ou bezwen kote silansye ki pa gen ayisyen. Trè poze. Kèt. Kote m te yon vilaj, kote m te yon kay. Ou bliye vilaj ki pi wo a la? Vilaj anba? Ah! Se bon sove. Ann ale monchè. Oh, oh. Ann ale. Sa sa mesye, dat nap mache la mesye. E nan antre vilaj nou ye la wi. Wi. Ou deja wè kote w ap antre an la, frè m, se pa kote moun yo abite menm. M te di misye sa. Li pa kwè nan nou. Monchè, jan m di la, ou wè isi an la, pa gen bri menm gason. Wi, isi an la, wè, pa gen bri menm non nèg. Bon bagay, bon bagay. Se yon andwa ki trè poze. Wi. Pa gen bri, pa gen sa. Bagay nòmal, bagay nòmal. Wi. Ou ka remake pa gen Ayisyen pa bò isi an la. Sa, bèl ti flè bagay. Konprann? M te di w sa gason. Ale, ann ale, pa dekouraje, nou prèske rive mon frè. Ann ale. Sa. Mesye, m pa konprann. Kote nou mete m la? Sa ki la? Monchè, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, monchè. Ou pa bezwen pè, ann ale, monchè. Tande, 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 tande. Sa te di, ou pa di m bezwen kote ki pa gen Ayisyen epi ki silansye? Non, m ka konprann sa. M di nou sa se vre, men nou pa ka mennen m kote mwen se kav mwen, mesye. Kalma, frè m. Yo, men, ou pa remake se sèl blan k pase la? Pa sèl blan. Monchè, monchè. Te di misye sa. Souple, souple, ban m pran devan. Te di misye sa. Mesye. Te di misye sa. Wè, ann al la, wè. La gen bèl ti kay, baz. La gen bèl ti kay. Bèl bagay. Bèl bagay, m panse ke w ap renmen l. Wi, ou pa bezwen pè non, gason. Souple, ann ap pran devan. Ou konprann sa m vle di w la? Ok. Se jan m di w la, wi. N ap mennen w nan yon vilaj. Wè la, wè la, gade. Bèl vilaj. Gwo bouda, bèl chelèn. Ameriken, bèl bagay. Espanyòl. Wi, la pa gen ayisyèn menm. Ou pa sezi, ou t ap mande kote k pa gen bri, nou mennen w kote k pa gen bri. Wi. Kote a sa? Wi, e kote a, wi, nèg. M pa konn ki kay ou renmen la, pami tout kay sa yo. Kantite nan plen Ayiti m ye la mesye, m wè sa m fè. Derespektan, derespektan. Sa ban m lapèn mesye. M bezwen kote m viv ak fanmiy mwen, ak pitit mwen. Epi nou se nan yon simityè kote yo tere mò. Derespektan mesye, derespektan. Lavi, lavi. Se nan peyi m Ayiti m ye la. M wè sa m fè. Mèsi anpil mesye. Pa bliye, se nan peyi m Ayiti m ye la. M fann dèyè l anba katouch.